N ap di bonjou, n ap di bonswa tou. Sa pral depan de lè ou menm w ap gen chans pou gade videyo sa a. Ou menm ki bloke, tout sa w fè nan vi an kont ou, tout sa w tante, tout mistik, tout sa w fè, w al ka gangan, tout sa w fè, pran beny, anyen pa janm mache pou ou. Ebyen resèt sa a jodi a pral delivre w. Kisa w ap gen bezwen? Se yon resèt ki trè fasil. Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen yon bale, w ap bezwen yon kivèt, w ap bezwen sèl gwo grenn, epi w ap bezwen yon balèn. Ou prale kote yo konn vann bagay mistik yo, w ap achte yon ti bale. Ti bale a, w ap vini avè l, men pa bliye lè w pral achte bagay sa yo, w ap achte yo san fè pri. Paske bagay mistik pa konn nan fè pri. W ap achte yo, jou w ap fè bagay la, jou w ap fè resèt lan, w ap mete balèn nan, w ap mete bale a tranpe nan, w ap pran sèl lan, w ap mete dlo nan yon bokit oubyen nan yon kivèt. W ap mete dlo ladan l, w ap pran ti bale a, w ap mete l, w ap mete 3 ponyen sèl oubyen w ap mete 7 ponyen sèl. W ap mete dlo, apre sa w ap met bale a tranpe 3 zè, 4 èdtan, ou mete l tranpe. Apre sa, w ap limen balèn ou, w ap pran bokit la oubyen kivèt la, w ap prezante l nan 4 pwent. Avèk balèn ou kenbe nan men w, epi engredyan yo anlè nan men w nan ki avèk bokit ou, w ap leve l nan 4 pwent. Lè fini w ap mete l atè, w ap pran, w ap mete fas ou kote solèy la leve a. W ap pran bale a, w ap vire l, pase l nan men goch, ale nan men dwat pou l fè viwonn ou. Frape 3 kou nan do w, 3 kou nan fas ou, 3 kou nan mitan tèt ou. Pandan w ap frape bale a sou ou, w ap di, w ap konsantre w, w ap di, ke tout malfektè, ke tout pèsekisyon, tout movèz enèji, tout vye bagay ki enpoze m avanse, tout malchans, tout vye bagay nèt ki avanse, kèlkeswa yon malfektè, kèlkeswa sa l te ye, ki voye yon bagay dèyè m, se pou tout sa yo fè a elimine nan moman sa a, pou yo pa janm wè m ankò. M te mèt anba je yo pou yo pa janm wè m ankò. Apre sa, w ap vire, w ap frape bagay, pandan w ap frape bagay la sou ou. Apre sa, w ap di o non de mèt inivè a, o non de mèt tè a, o non de Bondye, o non de mèt inivè a, o non de mèt tè a, o non Bondye, o non de mèt inivè, o non de mèt tè a, o non de Bondye. Ke tout sa yo fè dèyè m elimine, pou tout malfektè sa yo bliye m, pou tout bagay mwen, pou kounye a pou m gen lasante, pou m gen bon enèji sou mwen, pou tout bagay vini an abondans, pou m gen ekonomi, tout bagay ke m pa t janm ka bagay m te bloke, pou tout bagay debloke pou mwen. W ap pale koze pa w, tout sa w gen bezwen w ap pale yo. E apre sa, w ap pran balèn nan, w ap pran bale a. Si ou menm ou rete yon kote, ou kòmsi nan zòn andeyò ou ka jwenn tè pou plante bagay, w ap pran bale a, ou prale lwen lakay ou, ou pral plante l. Si w pa rete, si w rete yon kote, ou pa rete yon bon kote kòmsi ou poko jwenn kote pou plante, w ap pran bale a, ou mare l nan plizyè sachè, w al lage l nan yon kafou byen lwen, mare l nan plizyè bò lakay ou. E apre sa, zanmi m, w ap wè, si w pa engra, w a vin di m mèsi, paske sa a li menm, se san mank li ye, san mank. Tout vye giyon, tout vye bagay ki enpeche w avanse, ou sipoze debloke. Ou sipoze debloke avèk sa. Tout vye malfektè, tout vye moun ki te pou enpoze w, ou mèt la anba je w, pa gen dwa janm wè yo, sipoze bliye w, ou menm pou w avanse. Ebyen, si videyo sa a te enpòtan, ou te wè l te enpòtan pou ou, voye l bay yon lòt moun tou. La fè, la delivre l tou, la debloke l tou. Anba malfektè, anba bagay. E epi si w potko abòne avèk paj la, abòne, ba nou yon like.